Bonjou zanmi m, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou leve? E nou konnen ke siklòn nan li menm mete anpil kè sote lakay moun, medam e mesye. Ebyen maten an nou pa ta pa manke pou nou montre w kòman lari Wanament leve. Nou kapab di li leve avèk solèy, kote ke moun yo deja pran aktivite, malgre ke nou konnen ke yo te bay 2 jou sa yo pou kapab rete lakay, men gen moun ki deja pran lari pou kapab al fonksyone. Medam e mesye, jodi an la, nou pral fon ti pale sou kesyon de viv byen nan kominote, medam e mesye, paske se sa ke nou pral wè ansanm avèk ou pou maten an. Ebyen, deja, nou pral pran ti poz, n ap tounen talè. Deja, medam e mesye, nou di w mèsi paske ou te tann nou. Ebyen, nou pral antre nan videyo nou ki se Viv byen nan kominote a. E nou pral wè ansanm avèk ou. Ebyen, deja nou salye chak grenn fanatik an ki deja branche emisyon sa. Nou konnen chak maten ki toujou ap veye pou wè kòman Wanament leve e pou kapab konnen tou de ki sijè ke nou pral debat pou maten an. Ebyen, nou pral wè ansanm avèk ou ki se viv byen nan kominote a. Medam e mesye, nou konnen ke gen anpil moun k ap viv, ki p ap viv byen, e konsa tou gen moun k ap viv, k ap viv byen. Ebyen, se pou sela ke nou salye Leroy Henri Christophe, nou salye Madam Popo, Madam M, Madam J, e nou salye Ti Dieudonné, epi nou salye Mesye Claude X, nou salye Madam Yvetta, e nou salye Sè Lolo, epi nou salye tout staff an CEN Haïti a, medam e mesye, k ap fè yon bon travay nan kominote a. Nou konnen ke nou menm nou se Ayisyen, n ap toujou rete Ayisyen. Ebyen, nou pral wè kòman nou kapab viv byen nan kominote a, medam e mesye. Ann gade ansanm, lavi moun pa gen sans si li pa fèt an relasyon ak lòt moun, medam e mesye, paske nou konnen ke san ke nou pa gen yon relasyon avèk lòt moun, nou kapab di lavi sa a, li p ap bon. Ebyen, nou pral eseye wè ansanm avèk ou e lavi, viv byen nan kominote, medam e mesye. Chak moun se yon pati nan yon kominote, fòk nou konnen sa, paske chak moun k ap viv se yon pati nan yon kominote, kit se fanmi, katye, lekòl, legliz, oswa peyi, medam e mesye, se sa ke nou vle ou konnen avan ke nou rive nan viv byen nan kominote a, fòk nou montre w chak bagay sa yo, se yon pati li ye nan kominote a, medam e mesye. Pa bliye, nou menm nou se Ayisyen, n ap toujou rete Ayisyen. Ebyen, medam e mesye, pou kominote a mache byen, li nesesè pou tout moun viv an amoni, medam e mesye. Se sa ke nou bezwen pou yon kominote vivan, pou yon kominote, nou kapab di ki toujou moun kapab viv byen, fòk li viv an amoni, pataje epi respekte youn lòt. Sa se yon bagay ki vrèman enpòtan. Lè w gen lanmou pou mwen, m gen lanmou pou ou, m respekte w, ou respekte m, medam e mesye, sa yo vrèman enpòtan pou sosyete a. Ebyen, viv byen nan kominote a, se pa sèlman gen lajan oswa konfò materyèl, men se yon fason pou bati lapè, lanmou, solidarite ak pwogrè kolektif. Lè nou aprann viv byen ansanm, nou fè lavi vin pi dous pou tout moun. Depi ke nou chwazi met tèt ansanm, lanmou youn pou lòt, ebyen, lavi a vin pi dous, pa gen moun ki pral panse avèk yon moun pou tiye l, pa gen moun ki pral panse avèk yon lòt ki pral genyen rayisans pou sa ke li genyen, men paske nou mete nou ansanm, nou aprann viv byen. Lè nou fè konsa, m kapab di w, nou vin genyen yon dous lanmou pou chaken, epi nou vin gen yon tèt ansanm, ebyen, lavi a vin pi dous. Ebyen, medam e mesye, nou pral wè premye bagay ke nou kapab di ansanm avèk ou, se respè ak tolerans. Ann gade respè ak tolerans, fondasyon viv byen ansanm. E tout sa yo, lè ou gen respè pou yon lòt, e lòt moun nan, moun nan tou, li gen respè pou ou, ebyen, premye bagay ki pèmèt moun viv byen nan kominote a, se respè. Wè, nan kominote a, medam e mesye, ou ka bouke di ke w ap viv byen, epi w pa viv byen. Poukisa? Depi w pa gen respè pou moun k ap viv bò kote w la, Ebyen m kapab di w, san respè pa gen lapè, pa gen konfyans, epi pa gen amoni. Ou wè, san respè pa gen bagay sa yo ki se lapè, konfyans, amoni. Depi pa genyen respè, ou pap jwenn bagay sa yo. Chak moun dwe aprann respekte opinyon lòt moun. Ou konprann? Moun nan ka gen opinyon pa l, fòk ou kapab admèt respè, respekte l, paske li menm chak moun gen opinyon. Ebyen, lè sa, ou sipoze respekte opinyon moun nan, ebyen, lè sa, menm si li pa dakò avè l, nan kominote ki gen anpil divès, tankou Ayiti, kote gen anpil relijyon diferan orijin, medam e mesye, ak diferant fason ou panse, tolerans vin tounen yon gwo kle, paske imedyatman ke genyen plizyè diferant relijyon sa yo, ebyen, diferant orijin sa yo, ebyen, diferant fason ke moun nan panse, ebyen, tolerans vin tounen yon gwo kle. Poukisa? Imedyatman ke ou dakò, ou asèpte avèk relijyon moun nan, ebyen lè sa, lavi a li menm, l ap vin genyen plis sans, lavi a ap vin viv pi byen, epi l ap pi pèzib. Lè nou respekte youn lòt, nou evite konfli, jalouzi ak divizyon, respè moun santi yo pa gen valè, e sa ogmante inite nan kominote a. A chak fwa ke nou dakò, nou respekte opinyon lòt la, vin pa gen sa k genyen pou wè konfli, pa genyen jalouzi, pa gen divizyon. Ebyen, respè moun yo gen valè. Paske si ke ou pa bay moun yo valè, ou pa gen respè pou yo, ebyen, medam e mesye, nou kapab di, sa a, viv byen an, li p ap fasil nan kominote a. San ke nou pa genyen sa yo lakay nou, medam e mesye. Ann gade yon lòt faz nan dezyèm pati sa, ann gade pou n wè. Solidarite ak kolaborasyon. Ann gade, lè w pran solidarite ak kolaborasyon, medam e mesye, nou kapab di se fòs kominote a. Imedyatman gen solidarite ak kolaborasyon, ebyen vin gen yon fòs nan kominote a, medam e mesye. Ebyen, viv byen mande tou pou gen solidarite ant moun. Si pa gen solidarite ant moun k ap viv nan kominote a, sa vle di nou dwe ede youn lòt, patisipe nan travay kolektif, epi mete men lè gen bezwen. Pa egzanp, si yon vwazen gen pwoblèm, si gen timoun ki pa ka ale lekòl, oswa si gen moun ki malad, tout kominote a ka mete resous ansanm pou pote èd. Se sa ke nou bezwen pou yo kapab fè nan kanal Rivyè Masak, e pa sèlman kanal Rivyè Masak, nan Wanament, poukwa pa tout peyi a antyè. Ebyen, se sa yo ki pral ede solidarite a fè nou genyen yon bon vi nan kominote a. Lòt bagay ankò, medam e mesye, solidarite a, li vrèman enpòtan nan yon sosyete. Ebyen, se sa k fè ke nou toujou di sa. Depi w wè gen solidarite nan yon sosyete, ebyen, peyi a li menm, li fasil pou l kapab devlope. Depi pa gen solidarite, nou kapab di se lave men, siye atè. Ebyen, solidarite a pa toujou vle di lajan. Pafwa se tan. Ou ka gen tan ou mete dispozisyon avèk moun, oubyen tou konsèy oswa bon volonte. Imedyatman ke ou genyen sa yo, paske gen moun nan ki panse se lajan ki solidarite. Non, e pa lajan. Se mete men ansanm pou nou kapab avanse. Lè chak moun pote ti kontribisyon pa yo, kominote a vin pi ini e tout moun benefisye. Yon kominote ki gen lespri solidarite, se tankou yon fanmi. Lè youn soufri, tout moun santi. Lè youn reyisi, tout moun kontan. Se konsa ke pou nou genyen yon sosyete k ap viv byen nan kominote a. Wè, se sa yo ki vrèman enpòtan pou nou, pou nou kapab avanse avèk jan de pwogram sa yo, pou nou kapab avanse avèk jan de pwojè sa yo, ebyen se sa yo k ap bay. Ann gade e nan pati sa. Nou genyen edikasyon ak bon konpòtman. Yon edikasyon nan yon sosyete ak yon bon konpòtman, li se kle devlopman kominote a. Wè, yon pèp ki edike, ki gen bon konpòtman, ebyen, li se kle devlopman kominote a. Yon lòt eleman enpòtan, medam e mesye, nan viv byen nan kominote a, se edikasyon. Wè, nan edikasyon, medam e mesye, lè moun gen bon edikasyon, yo konprann dwa ak devwa yo, yo konnen kijan pou yo pale ak lòt moun, kijan pou yo pran desizyon san vyolans, epi kijan pou yo viv ak respè. Wè, lè moun nan li menm, li genyen edikasyon, medam e mesye, gen anpil bagay ke li p ap fè. E gen anpil bagay tou, li p ap di, e gen anpil aksyon tou ke li p ap fè, paske sa genyen pou wè avèk edikasyon an, depi l genyen l, m pa kache di w, l ap ede anpil. Ann gade egzanp, lekòl, fanmi ak legliz gen yon gwo wòl pou jwe nan sa. Ou wè lekòl? Lekòl, legliz gen yon gwo, gwo, gwo wòl pou yo kapab jwe nan sa. Ann gade. Se yo ki dwe aprann jenerasyon k ap vini yo kijan pou yo renmen lòt moun, kijan pou yo pran swen anviwònman yo. Jounen jodi a, lekòl prèske pa fè bagay konsa. Legliz osi pa fè bagay konsa. Ebyen, fòk nou aprann moun yo renmen anviwònman an. Epi kijan pou yo viv ak diyite, bon konprann chak moun gen yon efè dirèk sou kominote a, medam e mesye. Chak moun gen yon efè dirèk sou kominote a. Lè moun jete fatra nan lari, pale mal, oswa fè zak mechanste, sa deranje tout moun. Men lè moun konpòte yo byen, kominote a vin pwòp, an sekirite, epi pi bèl pou viv ladan. Se sa wi. Se sa, paske lè genyen bèl bagay k ap fèt nan kominote a, tout moun ta renmen viv, touris ta renmen vin vizite, ebyen se sa ke nou mande, medam e mesye, pou nou kapab fè. Travay kolektif ak devlopman dirab sa jwe yon wòl enpòtan nan peyi a. E pou viv byen, fòk gen travay kolektif ak devlopman dirab. Ann gade, viv byen nan kominote a mande travay kolektif. Pa gen devlopman si chak moun ap travay pou tèt li. Wè, vin pa gen devlopman si m chwazi travay pou tèt mwen sèl, ebyen, m pa nan wout devlopman an. Lè gen òganizasyon nan kominote a, tankou gwoup jèn, fanm, peyizan oswa asosyasyon, sa pèmèt yo mete tèt ansanm pou jwenn solisyon ak pwoblèm yo. Travay kolektif, medam e mesye, ede bati wout, pwoteje anviwònman, ankourajman pou, e ann pran ankouraje pwodiksyon lokal, pa egzanp, epi ranfòse sekirite. Yon bon kominote ki òganize ak fè plis pase nenpòt moun pou kont li. Ann gade, sa fè tout moun santi yo itil, enpòtan e sa amelyore nivo lavi tout moun. Nan yon sosyete, medam e mesye, tout moun k ap viv, yo santi ke yo alèz, ebyen, lè sa a, li vin chanje lavi tout moun. Viv byen nan kominote, se pa sèlman pou jodi a, men pou demen tou. Se poutèt sa a, moun dwe aprann pwoteje lanati, evite gaspiye, epi plante pyebwa pou jenerasyon k ap vini yo ka viv byen. Toutotan ke nou fè yon zèv, nou kite l yon lòt jenerasyon vin jwenn li, ebyen tout sa yo ap ede nou avanse nan sosyete a. Ann gade, medam e mesye, sa se yon santiman ki bay lavi a yon sans, ann gade sou lanmou ak konpasyon. Ou wè lanmou ak konpasyon, finalman, viv byen nan kominote a mande lanmou ak konpasyon. Lanmou se monte, lanmou se motè tout bon relasyon imen. Ou wè, depi gen lanmou, nou kapab di se yon gwo, gwo, gwo wòl enpòtan lanmou jwe nan kominote a. Lè nou renmen, nou vin plis atantif, plis ouvè, epi plis bare, pare pou ede. Lanmou chaje fason moun wè lavi. Li fè kè vin dous, li retire rayisman. Ebyen, se sa k fè ke nou bezwen lanmou nan kè nou, pou nou kapab gen yon viv byen nan kominote a. Depi nou gen lanmou, ebyen, n ap bliye rayisman, n ap bliye egoyis, n ap bliye tout bagay nèt ki ka fè mal. Ann gade konpasyon se kapasite pou konprann, e se sa ke nou di konpasyon an. Lè w gen konpasyon, e medam e mesye, li vrèman enpòtan e pou n kapab e viv byen. Ebyen, konpasyon se kapasite pou konprann doulè lòt. Ebyen, lè w vin konprann doulè moun sa a, pou mete nan plas yo, e lè yon moun gen konpasyon, li pa tounen do bay lòt moun, li chèche kijan pou l soulaje, se konpasyon ak lanmou ki fè kominote a tounen yon fanmi reyèl kote chak moun gen plas pa yo. Si ke nou pa fè l konsa, ebyen medam e mesye, nou pral toujou gen menm pwoblèm. Viv byen e nan ekono nan kominote a, se yon pwojè ki mande angajman chak sitwayen, medam e mesye. Se pa travay leta sèlman, ni travay kèk moun chwazi, men se yon responsablite nou tout. Lè gen respè, solidarite, edikasyon, travay kolektif ak lanmou kominote vin yon kote ki bay espwa ak kontantman. Viv byen pa vle di pa gen pwoblèm, men vle di nou aprann jere yo ansanm, ak kè kontan ak konfyans. Se lè sa a chak moun fè pati chanjman an. Lè chak moun pran swen lòt nou, nou ka di nou ap viv vrèman byen nan kominote nou an. Wè, nou kapab viv, nou kapab di n ap viv byen nan kominote a. Yon kominote ki viv byen se rasin pou yon peyi ki gen lapè, jistis ak pwogrè. Se nan inyon pou jwenn fòs nou. Ebyen, medam e mesye, se sa ke nou bezwen nan sosyete a, pou chak grenn Ayisyen konprann lanmou youn pou lòt, e pou nou kapab konprann travay kolektif, edikasyon ak bon konpòtman, epi solidarite ak kolaborasyon, respè ak tolerans. Se sa ke nou bezwen nan peyi a. Ebyen, depi nou vin genyen sa yo, viv byen nan kominote a, nou deja genyen l lakay nou. Ebyen, medam e mesye, mwen kontan anpil a chak fwa ke pou nou pataje ide sa yo, pou nou kominike ansanm, se sa ke nou bezwen. Ebyen, deja, nou konnen ke pa gen anyen ki kòmanse ki pa fini. Ebyen, jodi an, nou te kontan ansanm avèk ou pou nou te kapab pote sijè sa pou ou, ki se viv byen nan kominote. Ou menm ki t ap viv, ou te panse ke ou t ap viv byen, men si ou pa gen eleman sa yo nan kominote a, ki se respè ak tolerans, solidarite ak kolaborasyon, edikasyon ak bon konpòtman, e travay kolektif ak devlopman dirab, e lanmou ak konpasyon, e se sa yo, si w pa t genyen yo, nou kapab di ou pa t ap viv byen. Ebyen, jodi a, ke nou pote yo pou ou, ebyen, mwen renmen nou anpil, nou espere ke n ap retwouve nan lòt videyo diran jounen an. Babay tout moun.